Yo, sa w konnen k pase m nan trejou papa? Wa konnen ti manzè m te ansanm avè la menm. Manzè m twonpe m a Ti Jak. Eh, e vre, Ti Jak wi. Tonnè boule m manzè twonpe m a Ti Jak. Manzè pa bon monchè. Yo, Ti Jak. Sa k Kèt. Sou la. Yon twalèt ki kenbe m la wi menn. Twalèt. Bon nou pa pre twalèt kenbe m monchè. Nou pa pre lakay nou monchè twalèt la. Talè, oh bon nou pa pre lakay nou. Kote nou prale menn? Mwen gade m wè si m ka lage twalèt la. Atè a, monchè, monchè. Nou pa pre lakay nou monchè. E sa m fè menm? Gad, ann rive pi devan pou nou wè monchè. Ki bò? Nou pa pre lakay nou monchè. Yo, nan. Ah monchè, kounya la ou pral, ah monchè, ou wè yon bagay la monchè, ou pa pre lakay ou menn. Oh. Monchè. Ann ale monchè, ou pa pre lakay ou. Ay! Sa gen la gas. Bay bagay la, bagay la, bagay la, tout nice. Sa li la. Twalèt la monchè menn. Twalèt la. Lage nan ba machin nan la. Nan mouda machin nan la. Wi, atè a la bon menn. Ou wè sa m di w la menn, lage nan mouda machin nan. Non, non, jan m te di w la e konsa l ap ye, li pa ka lòt jan. Sa w wè la? Dlo pa kòmandè la menm. Egzak. Talè wi, talè, talè. Pale cho nèg, pale cho. On twalèt nou sere la, nou pa ka jwenn kote la. Yon twalèt la, kòmandan. Silvouplè. En rezon sa k fè nou parèt sou mwen on chalè pete a la, mesye. Enben, lakay nou pou n ale wi. Lakay nou pou n ale paske pa gen komòd nan lari a la. Lakay nou pou n ale. Nou parèt sou mwen on chalè pete. Tou demaske sou mwen. Ale. Gade on tenten mesye. Nèg yo santi wi menn. Few minutes later. Yo! Ou fout pete men, gade tenten men. Gade gad bay nou dèyè men. Koze k gen isi? Moun nan bèl ti kaka men ba li. Gade tenten mesye, fò misye men. Ah santi. Gèt manman w.